Tit mesaj nou jodi a se Three way people read the Bible, but only one that lead to transformation. Twa fason oubyen twa gwoup moun ki li Bib lan. Men nan twa gwoup moun sa yo, se on sèl ki mennen a la transfòmasyon. Twa kategori moun ki li Labib sa yo. Premye kategori a nou wè gen youn ki ale pou knowledge, ki se konesans. E dezyèm kategori a nou wè yon lòt ki ale pou teaching oubyen pou ansenye. E twazyèm kategori a, se moun ki ta renmen pratike oubyen ki pratike pawòl la pou yo ka transfòme. Pale de yon moun ki ale nan Labib pou knowledge. Nan yon lòt mo, konesans. E moun sa a, lè l al nan Labib, li mande, Kisa m ka jwenn? Kisa m ka dekouvri? E kòman m ka itilize l? Nou wè? Moun sa a k ale pou knowledge lan, l ale, li di, Kisa m ka jwenn? Kòman m ka itilize l? Oubyen kòman ke m ka manipile w atravè l? E nan gwoup moun sa yo, nou jwenn scholars ki se pwofesè, nou jwenn moun ki pa menm kwè nan Labib, yo vle pwouve ke mwen menm avè w Labib pa bon. E nou jwenn yon lòt kategori ankò ki soti nan fòk mwen wè pou m kwè. Men Bondye gon fason li toujou kite kategori sa, sitou pou kategori fòk mwen wè pou m kwè a. Nan fen rechèch yo, yo toujou di Labib bay verite. Men gen yon lòt kategori lakay nou nou konnen trè byen, ki se ougan oubyen divinò. Sa te konn twouble m anpil. M pa konprann. Poukisa ougan itilize Labib? Èske e mwen sèlman ki wè sa? Èske e vre, pastè Belizaire? Èske ougan itilize Labib? Poukisa? Sa ret yon mistè pou mwen, m pa konprann. Men, yo menm tou, yo itilize Labib. Nan Women premye vèsè 21, li di konsa ke, Although they knew God, but they did not glorify him as God. Malgre ke yo li, nan mwen, se li yo li de Bondye, men yo pa gen sa ki ta pou yo te ka itilize pou yo ka glorifye Bondye. Paske moun sa a, li ale nan Labib poutèt knowledge, poutèt konesans. Sa vle di, li li l, men l pa konnen moun ki ekri liv sa a. Sa w ta renmen fè jodi a? Èske w ta renmen li Labib pou konesans oubyen w ta renmen li Labib pou transfòmasyon? E dezyèm kategori nou, moun nou jwenn ki al nan Labib, ki se teacher, pwofesè. Moun ki pou ansenye Labib. Ban m di w, kategori moun sa yo, yo toujou kache anba yon umbrella. Yo toujou kache anba yon dal. E, eskize m wi m ap di sa, e moun sa yo, yo rele yo gwoupman relijye. Sa vle di nou jwenn apot ladan yo, nou jwenn pastè ladan yo, nou jwenn evanjelis ladan yo, nou jwenn dyak, dyakonès ladan yo, e nou menm jwenn manm legliz ki di ke Labib se pawòl Bondye l ye. Moun sa yo itilize Labib pou yo preche. Moun sa yo itilize Labib pou yo ba w referans de sa k pase. Men yo pa itilize Labib pou transfòme lavi yo. Kòman nou konn sa? Non, ki jan, di m ki jan w konn sa? Daprè eksperyans nou fè e sajè nou ba nou, sa moun sa yo pale, se pa sa yo viv. Fason ke yo preche, se pa fason sa yo kondwi lakay yo, avèk madanm yo, avèk pitit yo, menm nan travay yo. Sa vle di, moun sa yo sèlman itilize Labib pou yo ka ansenye, pou yo ka montre yo ke yo konnen lapawòl de Dye, men lavi yo pa montre nou sa. Matthieu 23, vèsè 3, Jezi te di, "They preach, but they do not practice." Yo preche pawòl la, men yo pa pratike pawòl la. Ann al nan twazyèm, paske se la nou pral chita, se la ke nou dwe ale. Jodi a se twazyèm dimanch anvan ane a fini. M panse se egzakteman sa menm Letènèl te vle fè. Li te vle pou nou te gen yon antre nan ane 2026 lan avèk yon enstriksyon. E enstriksyon sa a, se aplike pawòl la. Rezon fè Lesentespri te ka jwenn mwen pou l te ka kominike avè m mesaj la, se paske l te jwenn mesaj la anndan m. Paske pa bliye sa Jezi te di. Li di konsa ke l prale, l ap voye yon èd, e èd sa va fè nou sonje tout sa ke l ansenye nou. Sa vle di li enpòtan pou nou gen enstriksyon Jezi anndan nou pou Lespri, Sentespri ka manifeste. Mwen pa di nan bouch nou, paske li enpòtan nou ka genyen l nan bouch nou, men nou pa genyen l anndan nou. E pou l genyen l anndan w, fòk li dikte chak pa w fè. Fòk li dikte chak pawòl ou pale. Fòk li dikte tout area nan lavi w. E si Lesentespri p ap dikte sa yo, li p ap ka itilize w jan l ta vle. E twazyèm kategori a, mwen rele l the golden category, which is gwoup moun ke Bib lan te ekri a menm. The Bible is a book for transformation. Tande, ann di sa ankò. Labib se yon liv de transfòmasyon. Se yon liv, lè w li l, ou sipoze chanje e ou sipoze aplike. Wi, m ka itilize l pou teaching. Wi, m ka itilize l pou m ka gain knowledge. But se pa rezon sa Bib te kreye. Se pa pou enfòmasyon, se pa pou enstriksyon, men se pou transfòmasyon. Jan nou gade nan scripture nou ki se James 1 verse 23, 24, The Bible says, anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror. M pa konn si gen moun la ki gen madanm. Konbyen moun ki gen madanm la? Ah, frè Ovens gen madanm. Sofran gen madanm. Konbyen nan nou lè maten nou egzamine konbyen tan madanm nou fè devan miwa? Pa, madanm ou pa la? Ok. Konbyen nan nou ki egzamine konbyen tan madanm nou fè devan yon miwa? Lè yo gade, ah, se Sky, pastè Skyna di, eh, m pa ladann mwen menm. Konbyen nan nou ki egzamine konbyen tan madanm nou fè devan miwa? Èske yo jis gade figi yo, aprè sa yo kouri ale? Non. Toutotan yo pa retire ti tout tach ki nan vizaj yo, yo pap kite miwa sa. Amèn! Men sa la parole de Dieu mande pou nou fè a wi. Li mande ke toutotan ke nou pa remake feblès nou gen lakay nou, pou nou kite la Bib transfòme nou, pa kite liv sa. Pa, bon m di w ankò, pa chanje pasaj sa. M panse nou chak la gon pasaj. Amen. Nou chak la gon pasaj, toutotan ke w pa wè sa transfòme nan lavi w, mwen menm jodi a m fè w konnen, kenbe pasaj sa pou w priye, pou w medite maten, midi, swa, menm si se pou 365 jou an, kenbe pasaj sa. Ban m ba w yon temwayaj de mwen menm si w pa t konnen m. Mwen te yon moun ki te konn fimen bòz anpil. Oh oh. Ou pa tande m. Hey! Ou konnen m te gen dread? M te gen yon dread ki te rive jis sou dèyè m wi. E moun ki konnen m yo di, jan m wè jèn gason sa fimen bòz, genlè lè l pa gen bòz li fimen dread yo. Oh, ou pa konprann. Sizè di maten, bòz nan bouch mwen. Midi, bòz nan bouch mwen. Aswè vè 8 è, bòz ankò pou fè m dòmi. Mwen di Bondye mèsi, li te ban m yon madanm ki gen kouraj. Paske madanm mwen pa fimen, li pa bwè. Men li te konn kouri dèyè m, bouch la pa fin, ou konprann? Paske lè w ap fimen maten, midi, swa, bouch la pa ka santi byen. Amèn. Anben, ban m di w sa k te chanje m. Mwen te fè kontra avèk Sòm 119. M ap fimen bòz, m ap li Sòm 119. M ap fimen bòz, m ap li Sòm 119. Ok, ok, ok. Ah, evanjelis Webb, sa w ap di sou chè a la? Tande sa m di w lan. M p ap fimen bòz avèk entansyon fò m kontinye fimen bòz non. M ap fimen bòz paske m te nan feblès. M pa t ka kite l pou kont mwen. Mwen pa t gen fòs pou m te jete bòz sa a. Se pou lapawòl de Dye te fè sa l te bezwen fè anndan m nan, jiskaske pou m te transfòme moun mwen ye jodi a. Chak swa, m di fò m li tout Sòm 119 la. Ou pa konnen Sòm 119 se sòm, chapit nan Bib la ki pi long? M dòmi depi twa, kat fwa ladan l. M di fò m li l. M di fò m li l. The word is like a lamp unto my feet. Lord. I read it, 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 I read it until it become a part of my life. Mwen li l, mwen li l, mwen li l, jiskaske pawòl la vin fè pati lavi m. E ou menm, kisa k ap toumante w? Gen vèsè pou ou nan Bib lan. Pa chache konn tout fasil nan Bib lan pandansetan sa ap touye w. Ou wè sa k ap kokobe w la, pran l an sekrè. Medite l, medite, medite sou li. E m fè w konfyans. La parole de Dieu se yon pwisans. Te gen yon ilistrasyon te fèt. M pa t konn ilistrasyon an non. Se aprè lavi m fin chanje, mwen wè ilistrasyon sa a te yon ilistrasyon ki te reyèl. Gen yon moun ki te pran yon glas ki gen yon dlo sal, epi l pran yon lòt glas ki gen yon dlo pwòp, l ap vide dlo pwòp nan dlo sal la, jiskaske dlo sal la vin transfòme. Enben, se sa lapawòl de Dye ka fè atravè w lè w obeyi l, lè w vle aplike l. Sa vle di, ann antre nan ane 2026 lan sur la parole. An nou antre nan lane 2026 lan kote ke nou tout di nan legliz Gospel Crusade Evangélique nou pral soumèt lapawòl. Kisa k ap toumante w? M pa vle site youn, men ou konnen sa k ap toumante w. M pa vle site anyen pou pa di se sou ou m ap voye pwen. Men ou konnen l. Konn sa Jezi te di? Jezi di, poukisa ou pa retire bout bwa k nan je w la anvan ou vle di lòt la pou l retire bout bwa pa l la? Sa vle di, toutotan ke mwen menm avè w, nou poko prè pou n chanje pwòp tèt pa nou, nou pa ka chanje okenn moun. Se jwèt n ap fè la. Se jwèt n ap fè. Si w se yon lidè, ou gen feblès lakay ou, se feblès w ap bay. M ap preche lapawòl de Dye. Si w se yon lidè, ou w ap sibi de sitiyasyon sa, ou pa pran aksyon. Men gen yon bagay ankò, si w ap pran aksyon, mwen m pa konnen, of course, men m konseye w, fè aksyon. Aji sou feblès ou a. Paske Jezi di, yon moun ki obeyi tout pawòl. Ok, ou pa tande byen. Ok, bon, bon, bon. Jezi di, yon moun ki obeyi tout pawòl la, la va rele great in the kingdom of God. Men si yo rate yon ti kal. Bon, kounye a la, nou ka di, ah, Jezi, ou pa fè. Kòman pou si m rate yon ti kal la? Sa vle di, fò w konnen ke ou konnen ou gon bagay nan ou k ap toumante w, men ou pa janm pran desizyon. Ou konnen lang lan, ou konnen kout kouto a, men ou pa janm vle pou chanje sa. Wi. Oh, j'ai soif. I need your help. Help me pray. Pastor Skyna, oh, I need your help. Help me pray. Pastor Edson, I need your help. Help me pray. Pastor Fritz, I need your help. Ede m priye. Nou gen dyak nan legliz la. Vin kote yo, kouri kote yo, di yo, ede m, ede m, ede m, ede m, ede m, bagay sa soti pou l touye m. Si w pa ede m, m ap nan pwoblèm. Pa jwe avèk peche, sitou sa kan se frè yo. E la parole de Dieu est là pou li ede w simonte. Pa gon moun, m eskize medam yo, pa gon fi k pral gad figi l nan miwa pou l kite l, pou l ale, pou l di, ah, Sè entèl a konnen m pa t gen poud. Sè entèl a konnen ke m pa gen fo cheve. E pandansetan, m pa preche kont yo. Ok, e pa kont m kont bagay sa. Men pou montre w enpòtans ki genyen lè mwen menm avè w nou li lapawòl, nesesite ki genyen lè mwen menm avè w nou li lapawòl ki pale de feblès nou, fòk sa chanje. Nou di fòk sa chanje. E nou pa sèlman tankou lè chen fin fè afè yo, nou just voye tè. Konprann? Nou just voye tè sou li. Nou fè fas avè yo. Ki desizyon jodi a? Hein? Ki desizyon? Èske lè w al nan lapawòl, èske lè w li Labib la kounye a, w ap chanje paj la? Èske lè w li Labib kounye a, w ap di, m a gen tan, oubyen w a aji sou li? Lavi w, tande sa, lavi w se yon zouti pou Bondye. Chak lè Jezi fin geri yon moun, li di, ale, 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 ale. Yo di, m ta renmen swiv ou, men li di, non, ale, al fè fanmi w wè w. Al fè vwazen an wè w. Poukisa? Pou yo ka glorifye non Bondye. Èske lavi w nan travay la ap glorifye non Bondye? Èske lavi w nan fanmi w ap glorifye non Bondye? Vin priye avèk nou. Ou pa tande m. Poko. Èske w se yon zouti konsa pou fanmi w? Èske yo konnen lè yo nan trouble yo ka rele w? Pa jis vin la chita. Pa jis vin la ou di mwen gen pwoblèm. Konnen tout pwoblèm ou genyen an. Se paske pawòl la pa domine anndan w. Ou pa gen pwoblèm vre. Ou gen yon mank de Jezi. Ou gen yon mank de obeyisans lapawòl. Paske nenpòt kote w ye, nenpòt sitiyasyon w ap fè fas, depi pawòl la ap domine anndan w, ou gen lajwa. Ou pa konprann. Ou pa gen pwoblèm papye, m di w. Ou pa gen pwoblèm travay, mwen di w. Ou gen pwoblèm Jezi. Et Jésus est la parole. Nou fèk sot wè nan Jak, nan vèsè 25 lan, li di, depi se moun ki aplike pawòl sa yo, se ki sa yo ye? Yo se moun ere. Se pa vre? Sa k fè w pa ere? Se pa travay ou pa genyen. E si m ta chache konnen kòman w te ye Ayiti, m ka remake w te pa menm jan an. Paske w kite Ayiti paske w gen pwoblèm. M p ap choute sou ou, silvouplè fè m gras, m p ap choute sou ou. M sèlman vle mete w nan chemen ki etènèl, ki bay lavi a. Tout bagay ke n ap chwazi yo, tout bagay ke nou mete anvan yo, yo pa genyen nesesite sa vrèman vre. Èske w dakò ou pa sèlman pral li Labib, men ou pral obeyi l? Èske w dakò sa? Anben, nan nouvèl ane k ap vini an, ki se ane 2026, 2026 lan, fè kontra sa avèk tèt ou. Di mwen pa pral sèlman li Labib konsa konsa. Di mwen pa sèlman li Labib paske vèsè sa fè m santi m alèz, men m pral li Labib pou m ka transfòme. Amèn. Di m pral li Labib pou m ka transfòme. M pa pral li Labib paske pou m moutre ke mwen konn plizyè vèsè, men m pral li Labib pou l ka chanje lavi m. Paske lè Labib chanje lavi w, li chanje lavi pitit ou. Ou konnen, m toujou di sa, Zion te panse li te fèt nan levanjil, wi. Tande, ou pa tande m. Zion te panse m grandi anndan legliz. E m gen yon konfesyon m pral fè la, pastè yo, m te rayi nou. Ou pa tande m. Lè yon pastè pale mwen menm si m te ka pran wòch m te ka voye dèyè l, m di moun sa yo magouyè! Lajan moun yo bezwen. Anben, men, gon moun k ap di sa pou mwen deyò a jodi a. Nou pral li Labib pou nou ka transfòme. Amèn. Nou pral li Labib pou nou ka transfòme. M ap ba w yon dènye temwayaj de mwen menm pou m fè w pou w ka konprann pi byen. M pa sèlman pale la, men Bondye fè gras pou mwen. E li ka fè w gras. An 2011, Letènèl pran m anndan yon night club. Pandan ke m te avèk 2 lòt zanmi, yo pete koken avèk yon kèk lòt moun, batay pete. Zanmi w nan batay, ou oblije nan batay. E imedyatman mwen rale yon boutèy, m pral frape nan tèt yon pitit Bondye. Men Bondye di, jodi a m te bezwen w kòm evanjelis Wolf. Li pran m imedyatman, li mete m nan fènwa. E m te gentan marye, m te gentan gen Zion, m te gentan gen RJ. Li moutre m yon foto ki nan living room mwen k ap desann an slow motion. E m tande yon vwa anndan m ki di, Are you ready to lose these people? In English, by the way. Li di m, èske w prè pou w pèdi moun sa yo? Lè m soti nan fènwa a, anndan klèb la, mwen batay la jis lòt bò, m di, wow! Something happened. Ban m di w, m pa t konn al legliz non, sè Kati. Madan pastè, m pa t konn al legliz. Mwen pa t gen okenn rapò, sè Gaëlle, zanman m, m pa t gen rapò avèk legliz non. Ah, m fè tèt cho, m di non. Zanmi m ap batay, fò m antre nan batay. M ap kouri. Pandan m ap kouri, pandan m ap kouri, yon bagay take pye m. Wi, m di yon bagay take pye m, m pa tonbe. Se yon bagay ki take pye m. Pandan m ap tonbe konsa, Bondye fidèl. M wè imaj la ankò k ap pase konsa. Èske w prè pou pèdi moun sa yo? I said, Lord, what is this? E lè m reveye nan mitan batay la, m wè a mesye zanmi m yo t ap batay la ap apwoche sou mwen. E pandan y ap apwoche sou mwen, m wè y ap janbe m konsa atè a. E tankou ke m pa t egziste pou yo. Bon, lè m wè sa fèt, m di, fò m poze frè m. Fò m teke frè m. Lè bal la fini, e mesye, yon Thanksgiving li te ye, 2011 Thanksgiving. M di mesye, m pa konn sa k pase a non. Letènèl itilize youn nan mesye yo pou yo di konsa ke, Killer, sa se ti non m te gen paske m te DJ, li di, Killer, mwen konprann pou ki rezon ou pa antre nan batay la. Paske ou gen madanm, ou gen pitit. Ou pa konprann. Menm rezon Letènèl montre m si m antre nan batay la, m ap gen pwoblèm. E fanmi. E se menm rezon sa, mesye yo pa t gen madanm, yo pa t gen pitit, yo pa t gen okenn enterè pou yo di pawòl sa. Se mwen k t ap kondwi machin nan, m lage tout moun lakay yo, m antre lakay mwen. Demen maten a 5 è di maten, 6 è di maten, lè m leve m wè telefòn mwen kraze a tèks mesaj. Ou s on lach. Pwochèn fwa lè m wè avè w m ap kale w. Menm mesye yo. Non, non, non. Menm mesye yo. Li di lè m rankontre avè w m ap kale w. Paske w kite nou batay. Ou pa rantre nan batay la. Anben se lè sa a Letènèl te trase yon liy antre mwen menm e yo menm. 3 zan apre, youn nan yo vin nan Thanksgiving lakay mwen. Nou fè sa n konn abitye fè, e pandan ke gen yon ti kalm, nou chita n ap manje, misye di konsa, Ah, Killer, e kounye a m wè pou ki rezon ou pa t antre nan batay sa a. E pa Bondye chanje lavi w vre? Poko. Èske moun ki konnen w 10 an an, yo rekonèt menm ou menm nan? Non, e kesyon sa m gen pou ou. Èske menm ou menm ki la jodi a, vwazen an ka di, a pa gen anyen k chanje nan entèl? Your life must change! Lavi w dwe chanje. Nou pa ka fè fas avèk pawòl sa a pou w rete de menm. M pa bezwen konnen si w se yon mizisyen, m pa bezwen konnen kisa w fè. Ou pa ka di m ou legliz e mizik, ah m se yon m jwe mizik. Aprè sa, oh e mizik la w fè se menm an, that's it. The Lord is searching for true worshipers. E pa yon kibòdis l ap chache. E pa yon batrimòn l ap chache. E pa yon basis l ap chache. Men l ap chache moun ki vle obeyi pawòl li, ki vle viv. Let your life be an example to all. Pa kite moun itilize non w pou yo pale legliz mal. Come on! Ou wè mwen menm, mwen, Zion rele m yon lè, Zion di, Daddy, poukisa ou toujou vle pou obeyi, pou sèvi yon pastè? M di, kisa w di m la? Mande l la, mande l la, men la. M di, sa w di m la? Ban m ouvè Bib la pou ou. Joshua. Elize. E gon lòt lidè m di sa la, avèk, m ap di sa paske pou m ka montre w ke mwen kwè nan sa. M di ann sipòte lidè yo. Ann sipòte yo! Se la benediksyon ye, se la pwomosyon ye. M pa bezwen konnen si w konnen pase moun ki an chaj la. Li an chaj, obeyi! Li an chaj, follow sa l di. Stand up. Kanpe sou pye w. M ta renmen tout pastè, tout moun ki gen otorite, pran mikwo. Ou menm ki santi ke ou li Labib, men ou pa janm itilize l pou, ou pa janm kite l transfòme lavi w. Ou ka vin devan an. N ap priye pou ou. Pastè ap priye pou ou. E si ou pa ta vle vin devan, ou ka leve ti dwèt ou, y ava vin jwenn ou kote ou ye a. Paske nou pa vle antre nan ane 2026 nan eta nou ye jodi a. Paske legliz la bezwen w. Madmwazèl, the church needs you! We need that beautiful smile to go tell everybody Jesus love you. Oh. My prayer to you that you remain consistent. That you obey the word. That you let the word transform your life. Because I believe the Lord that started that began the good work, he will finish it. Amen? If you feel like come up here, come up here. Come, we will pray for you. Si w santi ou ta renmen vin devan, n ap priye pou ou. In the meantime, pastè, ann pran mikwo pou nou priye yon priyè de repantans. Paske m sonje Jeremi, lè Jeremi te resevwa mesaj la, Jeremi di, The Lord, we have sinned against you. Li pa di pèp la peche. Pastè Edson, li pa t lonje dwèt sou pèp la non. Li di, mwen menm tou, m peche kont ou menm. Daniel, mwen menm tou, mwen peche kont ou menm. Father, we thank you. We thank you that you spoke today. We thank you because you show your people the necessity of a transformation life. Wi, Senyè, nou di w mèsi. Paske w te ale anvan nou e w moutre nou, pèp la, enpòtans ki genyen si lavi yo transfòme. Senyè, nou mande w padon. Nou mande w padon pou tout tan ke nou fè n ap batay, n ap toke kòn avèk pawòl ou. Nou mande w padon paske plizyè fwa nou li pawòl la, men nou pa aplike l. Senyè, nou mande w padon paske nou pa mete tout nou menm a sèvis ou. Jodi a, depi se moun ki tande mesaj sa a, fè yo gras. Fè yo gras pou yo aplike pawòl la, pou yo obeyi pawòl la. Fè yo gras pou yo idantifye pwoblèm yo gen lakay yo a, afin ke ou menm ou transfòme lavi yo. Ke non w glorifye, ke non w egzalte. Ke Bondye beni.